Pou nou kòmanse, n ap salye mesye Johnny, e nou konnen sou non moun sa ki vle bon ougan. Mesye Johnny, se yon plezi pou nou. Kòman w ye mesye Johnny? Kòman aktivite yo? Kòman sante yo ye? Se yon plezi pou nou pou nou resevwa w sou chanèl sa ki se moun sa ki vle bon ougan, ki se pwòp chanèl pa w, men nou pase nan kay la pou nou vin fè yon ti pale avèk ou konsènan de sa ki gen rapò avèk moute desann ou, konsènan de travay ke ou fè. Kòman w ye zanmi m? Bon, m anfòm. Bonjou Look Production. Kòman w ye? Sa k ap fèt? Kòman tout bagay ye pou ou? Bon, avèk Dye nou anfòm wi. Mesye Johnny se yon plezi pou nou paske nou wè jodi a la ou vin la ou tèlman fre, ou tèlman klere la. Jodi a se pa anperè a nou wè non, jodi a nou wè yon bon pèsonaj lan kote ke ou vin nan show a la. Se yon plezi pou nou pou nou fè ti pale avèk ou. Di nou non, kòman fanmi an ye? E pou moun ki pa konnen w, èske w ka di ki vrèman non w e ki kote w soti e nan ki jan de fanmi ke w leve? Bon, vrèman non mwen se Ulysse Johnny e mwen soti Leyogàn ki se onzyèm seksyon Bwawobe. Men m te fèt yon ti kote andeyò e ki rele Bowonm. Men kote m fèt la, m fèt nan yon gran lakou, nan yon gran fanmi. Vrèman fanmi an, grann mwen, granpapa m se Gentilhomme Placide, Jean Gentilhomme. Apre sa nou jwenn Aliana Dorisso. M leve nan yon gran fanmi Leyogàn. Men apati nou te fèt Leyogàn, apre sa nou fè anpil tan n ap viv Pòtoprens. Bon, nou plis grandi Pòtoprens. Bon, ok. Mesye Johnny, nou konprann ke ou se nèg Leyogàn. Men, an palan mesye Johnny, e ou son mesye marye osinon ou son moun ki selibatè osinon èske w ap viv an fanmi? Bon, m ap viv an fanmi paske m te fè anpil tan ki m t ap fè esperyans ke m potko ka jwenn vrèman moun pa m nan pou m te viv, men kounye a m jwenn vrèman moun mwen kapab viv la ke nou marye. Bon ok, mesye Johnny, kesyon ke nou gen pou ou, depi a ki laj e w ap sèvi, e sa w ap sèvi a, depi a ki laj ou nan vodou? Bon, mwen reklame depi nan vant manman, men vrèman lè nou kòmanse travay, n ap mare kòd, n ap koupe kòd e n ap trete maladi, n ap fè tout kalite travay, n ap bay chans depi a 17 an laj. Ok, men se kijan w santi w, èske w santi w alèz nan sa ke ou ye a, èske w santi w alèz nan vodou an ou pa, èske ou pa konn gen perèz sitou pou lòt anperè parèj ou, paske m konnen domèn nan se yon domèn ki vrèman frajil li ye, nan tout sa w ap fè nan vi a li toujou gen risk. Fè yon ti pale m non, kòman sa ye avèk lòt anperè parèj ou yo? Non, e mwen se yon anperè e ki natirèlman e mwen pa pè anyen. Mwen pa pè ankenn moun e ankenn lòt anperè kapab fè m anyen, paske m gen kwayans nan sa m ap fè a. Ok mesye Johnny, sa vle di nenpòt moun ki vin devan w lan, nenpòt sa moun nan vle fè a, ou kapab fè l pou li, pa vre? Bon, sa depan sa moun nan bezwen an, paske nou pa kapab di nou kapab fè tout bagay, men si se son bagay nou kapab fè, N ap di moun nan wi nou kapab fè l. Si nou pa kapab fè l, n ap di l al yon lòt kote paske nou pa ka bay kliyan manti ke n ap fè travay pou yo. Wi paske nou wè sou rezo sosyo a la e nou wè ou prèske pran YouTube la pou ou nèt paske nou remake ou genlè gen yon nouvo djab ke ou gen ki rele Deblayi paske nou swiv tout pifò videyo ke ou lage yo bon nou pa konnen kòman sa ye di nou non fon ti eksplike nou non kòman sa ye menm e pa bò kote paw èske ou fè plis tan Sendomeng osinon ou fè plis tan Ayiti paske nan ki kote wap viv menm nan 2 peyi sa yo? Bon mwen gen 13 an M ap travay antre soti Ayiti, Sendomeng. M gen dwa vini m fè 2 mwa isit, oswa 3 mwa. M ale Ayiti, m ka fè 3 mwa Ayiti. Apre sa, m retounen bak Sendomeng paske ou konnen gen anpil kliyan Ayiti ki k ap travay avè nou, gen anpil kliyan Sendomeng tou. E sa t fè nou oblije deplase pou nou kapab al fè travay yo pou kliyan. E sa t fè nou travay antre soti Ayiti Sendomeng. Ok, men an palan, ou fè antre soti Ayiti avèk Sendomeng, e ki kote ou santi w pi alèz menm nan nivo sa? Èske se Sendomeng osinon èske se Ayiti? Èske bagay yo mache menm jan Sendomeng avèk lè ou Ayiti? Ki bò bagay yo mache pi byen pou ou? Bon, pa gen kote m ye m pa travay, m travay tout kote. E kòmsi Ayiti a gen yon kote l rete m pi byen, e sa fè gen anpil travay ke m ap fè pou moun aletranje. E swa pou moun Sendomeng, m toujou desann al Ayiti m al fè yo, paske gen anpil espas ke Ayiti nou kapab travay paske Sendomeng, ou pa ka al fè nenpòt bagay nan kafou Sendomeng paske se yon pwoblèm l ap ye, men Ayiti, nou ka al nan nenpòt kafou, nou ka al nan simityè, nou ka al nan Granbwa, nou ka al nan Twa Chemen, nou ka ale nan tout kote pou n al fè yo videyo nou nan Sibi. Tout kote. Ok, an palan, ban m fè yon ti kite linke mi avè w la. Antanke ou menm k ap viv Sendomeng, kòman w santi w lè w wè tou Dominiken ap maltrete Ayisyen nan nivo sa yo ye a la? Bon, vrèman, m kapab gen yon 2 semèn nan pral 3 semèn ke m pa santi m alèz, sa fè m pa santi m alèz. Lè w wè se pwòp san w, Ayisyen parèy ou, Dominiken ap fè abi, sa vin rete m mal. Sa vle di tou, li kapab pase m tou, paske m pa kapab kriminen yon lòt k ap pase mizè paske m te kapab nan menm etap la tou. Sa vin fè m mal anpil ke m wè Dominiken ap depòte Ayisyen yo mal. Yo fè abi, m wè yo sezi telefòn yo, yo pa ba yo l, moun nan ap parèt nenpòt kijan lakay li. E sa vin rete m trè mal. M vin oblije ke m ta renmen lakay mwen plis, menm ke Ayiti pa bon. E chak jou moun ap tire, wout bloke, nou pa kapab pase, se sèl pwoblèm sa yo nou gen plis lakay nou. Si nou pa t gen pwoblèm sa yo, m konnen nou ta viv pi byen lakay nou ke lè nou kay vwazen. Men, si w gen yon konsèy ou t ap pote pou otorite leta ayisyen yo, se kisa l t ap ye? Paske ou menm, ou fè yon esperyans deyò, kote ke ou viv nan lòt peyi, ou wè tretman ayisyen ap pran nan lòt peyi yo, e etan done ou menm ou te ka nan sitiyasyon an tou, men sa ka rive ou pa ladan l. Men mwen menm tou m ap swiv, mwen wè gen anpil ayisyen k ap soufri. Ki konsèy ki ou t ap pote pou otorite ayisyen yo k ap swiv tretman y ap bay ayisyen yo nan Repiblik Dominikèn? Bon, m kapab di w m gen 13 an ke m ap antre soti Ayiti Sendomeng. E Sendomeng devan yon kote e nan kòm swiv dwa, yo respekte dwa paske gen leta k ap travay, men Ayiti nou pa gen leta. E kankou isit, ou gen dwa parèt nan yon palad, pandan w pa t nan palad la, machin nan konn. Yon ti moso, men se kisa k palad la? Paske w konnen palad, lè w di palad la gen anpil moun ki pa konprann, espesyalman mwen menm m pa konprann. Estasyon kote machin chaje. Ok, ok, ok. Ou gen dwa parèt ou jwenn machin nan, e machin, depi lè l rive, si e inèdtan, eswa inèdtan edmi, eswa dezèdtan, depi lè a rive, li mèt gen 3 moun, li prale. Fò l ale. Men Ayiti, ke nou poko nan yon sistèm konsa, se sa k fè ke n ap plis maltrete an Ayiti. Sèl konsèy m te kapab pote pou dirijan Ayiti yo, fè yo ta pran konsyans. E jan ke nou di a la, bon, nou tande konsèy ou yo, antanke yon Ayisyen e ki fè ale retou an Repiblik Dominikèn. Bon, lòt kesyon ke nou gen pou ou. Si ou ta gen pou chwazi yon kote pou ou viv, se ki bò l t ap ye ant Ayiti e Dominikèn? Bon, kòm lakay mwen, pa bon m renmen Ayiti anpil, depi Leyogàn, m renmen Leyogàn anpil. Mwen pa gon kote m te kapab renmen kay mwen ke Leyogàn. Se paske peyi m ap mal pase, pa gen dirijan e moun fè sa yo vle Ayiti. E sa k fè m kapab di, m pa kab ret Ayiti, men nan pon kote m te kapab renmen kay mwen konsa ke Leyogàn. Ok, nou konprann. E an palan, e èske ou pa gen pou fete ane a antanke yon anperè yo konnen sou non moun sa ki vle bon ougan? Èske ou, menm jan tout ougan fete chak ane a, èske ou menm ane sa ou p ap fete? Wi, chak ane m fete e tout avay la ke m ap fè yon sèvis, m ap fè kay lwa e m ta fè libera tout bagay premye novanm. t ap koule kafe, bonbon siwo, tout kalite bagay, nou t ap plase lwa. E nou t al nan lòt bitasyon ankò, nou t al mare pren, nou t al fè anpil mirak nan lòt bitasyon nou genyen ki nan Gotye. Apre sa, nou gen, n ap kòmanse dans nou depi le 18 janvye, n ap fini a 3, n ap fini 23 janvye. N ap kòmanse le 18, n ap fini 23. Men, si toutfwa yon moun ta gen bezwen w pou yon jan de travay konsa yo, sou ki nimewo yo kapab kontakte w pou yo jwenn ou? +1 849 375 35 42. Ou kapab ekri mwen sou WhatsApp e ki se +1 849 375 35 42. Ok, men èske ou pa gen yon kont Facebook, yon kont TikTok, Instagram, sou ki non kont sa yo ye? Si yon moun ta bezwen swiv ou. Si yon moun ta renmen swiv mwen sou TikTok, e li kapab al swiv mwen sou Mèt Deblayi. Mèt Deblayi se te moun sa ki vle pran ganye. Men m antre a yon dyab ane a, li gen 3 mwa, pral gen 4 mwa la. Yon dyab pisans, yon dyab cho, yon dyab sakrifis, li travay sou tout regleman. Nou kapab ekri Mèt Deblayi sou TikTok, anpi tou w ap antre abòne avè m sou TikTok. Apre sa tout sa w gen bezwen ou kapab pale ansanm avè m. Ou kapab ekri m sou Facebook tou, e avèk Ulysse Johnny, ou kapab ekri Ulysse Johnny sou Facebook. Paj Facebook mwen ou kapab ekri moun sa ki vle bon ougan. W ap antre nòmalman sou Facebook. Apre sa, chanèl YouTube la, se moun sa ki vle bon ougan li ye depi w tape sa, l ap mennen w sou chanèl YouTube la dwat moun sa ki vle bon ougan. Bon, moun sa ki vle bon ougan, se yon plezi pou nou te gen w avèk nou jodi an la. Ou fè yon bon ti pale avèk nou, bon, e ou di ou gen pou fete pati 18 janvye a rive 23, pa vre? Wi, e n ap kòmanse le 18 janvye rive 23 janvye. N ap fè w fen nan 4 è, 5 è, 6 è nan apremidi, n ap bay vrèman lwa nou manje, pitit nou e fèy nou, n ap ba yo manje nan 23 apremidi. Bon, enben ok, se te yon plezi pou nou te gen w nan show a. Moun sa ki vle bon ougan. Si w gon dènye mo ou t ap di moun k ap swiv yo, se kisa l t ap ye? Bon, mwen di a chak moun k ap swiv moun sa ki vle bon ougan ke mwen pa yon moun ki renmen travay sou rezo sosyo non, men m plis renmen ke lè moun nan vin lakay mwen, vin pran yon regleman oswa vin fè yon travay, m renmen lè moun nan prezans mwen tou pou m kapab ba l sa m ap ba li a, paske konsèy m kapab pote pou moun k ap swiv moun sa ki vle bon ougan sou YouTube, sèlman fè wòt atansyon avèk anpil ougan ke n ap travay. E fòk nou konnen moun nan byen paske gen anpil moun k ap fè fo paj e k ap fè fo paj YouTube tou pou yo kapab pran kòb moun mal. Sèl sa m kapab di fanatik yo, anvan nou travay avèk yon ougan, fè nou konnen ougan fen e byen, fè nou pale byen e fè ougan ta kapab parèt tout kò li anvan ke nou envesti lajan nou avè l. Bon. Enben, se yon plezi pou nou. Ou menm fanatik yo k ap gade videyo sa, pa bliye, li di nou non chanèl li a li se moun sa ki vle bon ougan. Sou kont e TikTok li a, se Mèt Deblayi. Sou kont Facebook li a, e li se Ulysse Johnny. Pa bliye pase wè l, abòne, like epi kite kòmantè pou li. Mesye Johnny, se te yon plezi pou nou te gen w nan show a. Bye, a la pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Ok, mèsi.